Doukou pa manman. Griye, griye, griye. E pa se ou ban kalòt la, pou ban kalòt sa. Men nou pral gen lanmò. Ki moun? De boy lakay la, li te lopital, yo voye l tounen tèl ke doktè yo wè l p ap sove. De boy, wi. De boy, wi, de boy. Zanmi m lan l ap mouri. L ap mouri. Men doktè yo, li te lopital, doktè voye l tounen tèl ke yo wè l twò grav, li p ap sove. Woy. Abi, ben, ay, la, gen kote di ki sa m ap tann nan lanfè, tande. W ap tann nan lanfè? Paske m pa ka viv san li, m ap tann nan lanfè. Ki nèg sa? E pa Deboy? Kaka, e pa Frifrafou? Sa k pase la, sa k pase la? Mwen yo di prèske mouri, ou konnen m pa ka viv san ou, m ta tann ou nan lanfè anlè, nan lanfè m ye la wi. Fò nou tou mouche a ke prèske mouri an. Prèske mouri, m ta tann ou anlè a wi. Ki moun ki sou klas bay sa? Ti piti a. M pa bay ti piti a, a monchè. Piti a pran klas kaka sa a. Ki bon, ki bon, ki bon, monchè, ou pa fout pran piman pase m, piti a pran klas bay sa a.